Ou menm ki sou YouTube la tou. Ou pa ka ap lonje dwèt ou konsa, mon frè. À la minute que moun pa ka diferansye w avèk payen an, gen kesyonman. Lè yon moun al poze kesyon sou ou, se pa ekskiz pou w chèche, men se Labib pou w ouvri pou w di kisa k pa mache ki fè yo poze kesyon sa yo sou mwen. E la wi tout bagay la. Se ou menm ki pou evalye tèt ou. Pa egzanp, ann ta di ke se pa sèlman nan abiman, nan etsetera, nan konpòteman tou. Gon bagay ki pase deyò a la nan lari a pa egzanp. Apa w ap ri, sa k pase? On egzanp. Gon bagay ki pase nan lari a la. Konpòteman ke m ta dwe genyen kòm kretyen, se pa li ke m genyen. Epi, gon moun k ap pase ki di, men m kwè nonm sa a toujou ap pale nan radyo, l ap preche levanjil. Kòmsi, e kretyen w yo menm? Se pa di pou m di moun nan non m te fache, non sitiyasyon sa a m pa t kapab kenbe li. Li depase w. Li depase m. Se gade pou m gade èske si se te Kris ki te nan plas mwen, se konsa l t ap aji. Se pou sa Labib di, Soyez des imitateurs de Christ. E se sa ki tout levanjil la wi. Si Jezi Kris te nan vi, nan plas mwen, nan tèl ou tèl sitiyasyon. Kisa l t ap fè? Kòman l t ap aji? Kòman l t ap aji?